Salut! Jodi a mwen ta renmen pale à cœur ouvert ansanm avèk ou de 3 gran mal ki ap detwi peyi nou Ayiti. Fòk mwen di w se de pwoblèm ki pa nouvo, men si nou kontinye inyore yo, y ap fini pa aneyanti nou. Yo egziste, men poutan yo genyen de solisyon. E se sa k fè, jodi a, mwen ta renmen e prezante nou 3 eleman sa yo. Yonn nan premye mal ki ap ravaje Ayiti se endividyalism. Chak koukouy klere pou je yo. Nou pa panse antanke pèp, men nou panse de preferans an fonksyon de enterè pèsonèl nou. E se sa k fè w ap jwenn gen anpil moun, yo vòlè, yo detwi. Depi bagay la al pwofite pou tèt pa yo, pa gen pwoblèm ditou. E menm nan fanmi yo, nou wè viris sa l ap ravaje, endividyalism lan l ap ravaje. Nan legliz, nan pati politik yo, chak moun vle briye pou tèt yo. Men nou konnen, pa rapò a premye mal sa, si nou vle rezoud pwoblèm sa, mwen panse ke fòk nou reaprann a di nou olye de mwen. Paske tan atitid ke nou toujou ap afiche, tout bagay se mwen, mwen, mwen an, fòk nou ta chanje l. Se pou n aprann valorize la solidarite, valorize les projets collectifs e sitou raple n ke pèsonn pa kapab sove tèt li sèl. Sa se premye mal ki ap ravaje peyi a. Dezyèm mal ki ap ravaje peyi a, se le mépris de l'éducation. Fòk mwen di nou ke yonn nan fraz ke m renmen lè moun yo di se, si ou vle konnen pri edikasyon, eseye inyorans. Se paske an Ayiti, nou souzestime pouvwa edikasyon. Gen anpil timoun ki pa al lekòl, jounen jodi a gen anpil kote nou jwenn lekòl fèmen, paske tou senpleman nou pa aprann akòde enpòtans a pouvwa sa ki se edikasyon. Nou wè, nou plis selebre riz olye nou selebre le savoir. Sa vle di moun nan k ap bay manti a nou plis kwè nan li ke moun ki gen savwa la. Nou inyore osi tout sa ki kapab fè fòs peyi a an tèm de kapasite entèlektyèl. Donk nou kapab di inyorans li vin yon am politik ak yon am sosyal. Ebyen, dezyèm remèd nou kapab pote, li enpòtan pou nou aprann envesti nan edikasyon. Pa sèlman envesti nan edikasyon, men envesti osi nan valè olye de lajan. Paske nòmalman, se pa avèk lajan edikasyon li pral jwenn fòs li, men se osi avèk valè yo. Paske lè valè li ekstrèmman enpòtan. Aprann felisite jèn yo, lè pa egzanp y ap etidye, yo fè sa ki bon, aprann felisite yo. Aprann osi pou n kapab ede a konprann ke lè yon moun edike, ebyen se yon valè ajoute. Paske yon pèp ki edike, nou konn sa k pase, se yon pèp ki p ap lese l manipile. E twazyèm mal ki ap ravaje peyi a, se absans de vizyon nasyonal. Remake byen, chak jenerasyon ki vini, yo toujou ap rekòmanse a zewo. Pou ki rezon? Se paske nou pa aprann reflechi sur le long terme. Sa vle di pa gen yon pwojè vrèman ki akse swa petèt sou 20 tan, sou 50 an, sou 30 an. Mwen sonje an 1998, lè m ap fè premye vwayaj entènasyonal mwen an Repiblik Dominikèn, ebyen, lè mwen rive, mwen wè ke se te yon peyi ki te konstamman, reyèlman an chantye. Ou jwenn ke se lè sa yo t ap fè kesyon wout ayeryen, wout ayeryèn, etsetera. Donk, sa te pèmèt ou wè ke de 1998 a 2025 jounen jodi a, w ap wè ke gen de gran pwogrè ke peyi sa rive fè. Paske yo reflechi sur le long terme. Paske lè yon peyi li pa reflechi sur le long terme, ebyen, ou jwenn ke dirijan yo, menm lè y ap vini, menm lè yo ale, sa vle di, menm lè ou chanje dirijan a plizyè repriz, ki sa w jwenn? Pwoblèm nan, li rete e demere le menm. Ebyen, se kòmsi Ayiti jounen jodi a, lè n ap gade l, l ap navige sou yon lanmè san bousòl. Donk, mwen panse ke yonn nan remèd ke nou kapab pote avèk peyi sa, li tan pou n kapab reve yon Ayiti otreman, avèk yon pwojè komen, fòme de lidè ki panse peyi, pa sèlman panse pòch yo, e kòmanse lokalman. Lè m di kòmanse lokalman, kisa m vle di pa la? Se pou nou kapab envesti nan lekòl yo, pa sansibilize jèn yo atravè lèzekòl pou yo kapab aprann renmen peyi yo, aprann kwè nan edikasyon, aprann kiltive lenterè kolektif, aprann osi reflechi sur le long terme. Nan fanmi yo osi, se pèmèt ke timoun nan li kapab konnen frè l ak sè l la, li se gadyen l, e ke ansanm yo kapab avanse, paske vizyon an, li kòmanse osi lakay ou. Vizyon an kòmanse lakay ou. Donk, an en mo, kisa ke n ap ede nou a konprann? Ayiti l ap soufri. Men Ayiti l pa mouri. Si nou gen kouraj pou n kapab gade feblès nou yo e pote de solisyon, mwen ban n garanti ke li ap difisil pou Ayiti peri, pou Ayiti mouri. Nou dwe aprann travay ansanm, nou dwe korije sa k pa bon lakay nou. E jodi a, youn nan bagay m ap envite nou, tandiske n ap tèmine, se pou nou mwen endividyalis. Se pou nou valorize edikasyon. Se pou nou chèche genyen yon vizyon. E se pou n osi pèmèt ke chak moun ki nan anviwònman nou, ebyen, yo kapab konnen ke yo se yon eleman ki enkli nan ansanm lan ki se Ayiti. Si videyo sa te fè w plezi, m ap envite w pou w kapab diskite avèk zanmi w, pou w kapab sitou ou menm yon egzanp de chanjman ke ou swete wè a. E m ap di w, bonè w, li pa depann de pèsonn, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. Kenbe la, Ayiti gen bezwen w. A la pwochèn.